Kounye a, ou ka ale nan nenpòt restoran epi peye fakti w avèk NatCash. Tranzaksyon sa yo fasil e yo rapid. Men kèk restoran ou kapab ale epi peye avèk NatCash. Ou kapab ale nan Midi Express ki nan Boudon, ou ka ale nan Café Patricio ki wout nasyonal nimewo 3, Kap Ayisyen. Restoran Gwòg ki sou boulva Kap Ayisyen. Restoran Lakay sou boulva Kap Ayisyen. Restoran China Walk ki nan ri Goulard, Petyonvil. Ou kapab ale nan restoran Nago ki plas Bwaye, Petyonvil. Restoran Wills Road ki wout De Frè. Restoran Senkwen ki Dèlma. Epi restoran Dòz Peyizàn ki twouve l nan Dèlma 31. Swiv 3 etap sa yo pou w kapab peye nan biznis ki aksepte pèman NatCash yo. Premyèman, skane QR kòd Pay m nan ak kamera nòmal. Dezyèmman, chwazi logo Natcom nan epi antre nimewo telefòn ou. Apre sa, rantre kòd OTP w ap resevwa a epi mete kòd PIN ou. Apre sa, peze Kontinye. Twazyèmman, verifye fakti a epi fè pèman an, apre sa, resevwa fakti fizik la. Fè etwal 202 dyèz oubyen skane QR kòd ki nan espas restoran an epi swiv enstriksyon yo. Pou plis enfòmasyon, rele nan 111.